Bonjou, bonswa tout pèp ayisyen an, kòman nou ye? Kèlkeswa kote ke w ap gade videyo sa a, m ta swete ke ou pataje l avèk moun Ayiti yo pou ke yo kapab pran konsyans de sitiyasyon an, jan ke li ye nan peyi etranje yo. Alò, mwen fè videyo sa a non pa pou ke m kapab fè Ayisyen ki an Ayiti yo pè, men se pou m kapab ede yo pran konsyans de kijan sitiyasyon an ye aleksteryè, yon fason yo menm pou ke yo kapab fè yon prevansyon ki total pou evite pwopagasyon maladi sa an Ayiti, paske avèk pwopagasyon maladi sa an Ayiti, li kapab kreye anpil dega e vrèman li kapab mete dlo nan je anpil Ayisyen ke an Ayiti ke aletranje. Alò, videyo sa n ap gade la, se yon videyo ki ap montre lopital an Espay yo ki satire, kote ke yo pa gen kote pou met malad ankò. Nou ka wè malad yo kouche atè, malad yo kouche nan koulwa lopital lan, paske pa gen kote pou mete malad ankò. Sa vle di nou imajine nou si se nan peyi nou Ayiti, pwopagasyon sa fèt d'une manière forte, donk nou mele. An nou evite pou ke nou kapab pwoteje tèt nou, an nou evite ekspoze tèt nou yon fason pou nou pwoteje pwòch nou, pou nou pwoteje anviwònman nou. Alò, il faut ke m kapab di nou ke maladi sa li tèlman gen dega l ap fè, an Itali nou genyen anpil, anpil prèt ki mouri, gen anviwon 60 e plis prèt ki deja mouri, ki kontamine epi mouri. Sa vle di maladi an pa jwe. An nou pran konsyans mezanmi, gad dega maladi ap fè nan peyi ki devlope yo. Sa vle di pou peyi pa nou, ki pa gen okenn estrikti, nou ka wè ki dega l ka fè. La, se yon videyo mwen poste pou nou, pou nou kapab wè. M te di nan yon voice deja ke m te voye sou gwoup Pitit Laviktwa an Aksyon, m te di tout moun ki nan grand vil yo, ki pa moun nan grand vil lan, retounen lakay. On moun ki moun Laviktwa, retounen Laviktwa. Ou moun Piyon, retounen Piyon. Ou a Pòtoprens, se moun Okap ou ye, retounen Okap. Pa tann bagay lan fin pwopaje epi se lè sa w ap kouri. E lè sa a, ou pral vin reprezante sa ke nou ta kapab rele yon danje pou popilasyon an. Paske ou pral yon pòtè asentòmatik, kote ke ou kapab genyen viris lan nan san w, ou pa konnen, li pa prezante okenn sentom, epi lè w rive ou pataje l san w pa rann kont. An nou fè sa. M ap montre nou sa pou nou wè kijan yon seri de lòt moun nan lòt peyi ki te bloke, ki pa ka antre lakay yo, paske yo tann dènyè è. Ce coronavirus a entraîné la fermeture de plusieurs frontières et une grande partie de la flotte de plusieurs compagnies aériennes reste clouée au sol. Cet Irlandais, par exemple, est bloqué au Pérou. They told me that the borders were closing the following day. Citoyens européens qui aimeraient bien. Yeah, donk yo bloke. Yo bloke, yo pa ka antre paske yo tann two ta. Nou menm, an nou pa tann two ta. Si nou se moun andeyò, ann retounen andeyò, ann al pran ti remèd fè an nou pou nou fè prevansyon. E sa la, m vle montre nou ankò dega malè ap fè an Frans. L'Espagne compte plus de 4000 morts du coronavirus depuis jeudi. Face à la propagation de la pandémie, des hôtels sont aménagés pour recevoir des patients et désengorger les hôpitaux. 365. Donk, yo pa gen kote. Yo tèlman pa gen kote, lopital yo chaje, yo oblije pran otèl pou yo kapab fè chanm lopital pou resevwa moun ki malad yo. Yon peyi tankou Filipin, yo oblije mete des ansèy nan lari pou yo di stay at home or stay inside. Stay at home, rete lakay ou, oubyen stay inside, rete nan sèkèy la ke yo montre nou an. Sa vle di, w a chwazi. Si w ret lakay, ou ka soti ankò. Men si se anndan sèkèy la w rete lè w mouri anba kowonaviris, ou p ap soti ankò, w ap rete nèt. Ou konprann? W ap chwazi. Donk, an nou pridan, paske maladi ap fè raj. Pa egzanp, yon peyi tankou Itali, yo gen anviwon 889 moun k ap mouri pa jou, malgre ke yo gen estrikti, yo gen tout mwayen. Yon peyi tankou Iran gen 123, I mean, moun k ap mouri pa jou, etc. Gen yon total de 2640 mò. Sa vle di, an nou fè efò pou nou evite. Itali menm, bar lan li depase 10 000 mò plis. Ann fè efò pou nou evite, an nou pa tann se lè l two ta, konnya pou nou ap pete kouri, wi, anpil, anpil dega k ap fèt, anpil, anpil lopital yo satire. E pwoblèm sa ki poze an, kote ke nou wè moun yo, yo sanse pa kapab rete anndan kay, se pa sèl ann Ayiti, li pwodui anpil lòt kote. Ann gade ti videyo sa avèk mwen. La a se Ozend, ann Afrik di Sid, epi tou o Meksik, kote ke moun yo di yo viv au jour le jour, yo oblije pran lari. Men an menm tan an tou, nou genyen lapolis, lame ki oblije pran lari pou y ap wonfle yo anba baton pou wè si yo ta rete lakay yo. Donk, nan tout peyi soudevlope yo, i genyen pwoblèm sa a, kote ke moun yo pa vle aksepte konfinman an. Menm si yo pa vle aksepte y, men yo fòse yo aksepte l. Alò, ann Ayiti, lè yo di nou rete anndan kay an nou an, se pa paske yo vle ke nou rete anndan kay an nou nèt pou nou mouri grangou. Men n ap sòti lòske li nesesè. Si w grangou, sòti al achte yon bagay pou manje, epi retounen anndan lakay ou. Pa rete fè gwoup ap bay blag, bagay sa yo. Donk, aksepte ke li nesesè pou rete anndan lakay ou. Peyi tankou Meksik, yo pa vle aksepte l, yo pa vle respekte l, yo toujou nan restoran, ou konprann, so yo an gwoup. Lè konsa maladi ap pwopaje plis. Donk, an nou pa fè tankou peyi sa yo, an nou evite, de sòt ke nou menm nou kapab evite dega ke maladi sa a kapab fè nan peyi an nou an. Mezanmi, please, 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 an nou fè pridans. M renmen nou anpil, m pa ta renmen kriye. Mesaj sa a se pou tout fanmiy, tout zanmi, tout moun mwen ki an Ayiti, tout sa m rekonèt ak sa m pa rekonèt, m pa ta renmen kriye. Menm si m pa rekonèt nou, lè m tande kantite moun k apre mouri yo, l ap fè m kriye kanmenm. Ede m pou m pa kriye. Ede fanmiy nou pou yo pa kriye. Pwoteje tèt nou pou nou pa kriye. Pataje mesaj sa a pou ke moun yo kapab rete lakay, pou yo wè nan gran peyi yo, lopital yo satire, pa gen kote pou met moun. Donk peyi an nou an pa menm gen lopital. De twa ti grenn i gen an nou pa menm ka konsidere yo, paske yo pa gen estrikti pou resevwa malad sa yo. Mèsi dèske nou te gade videyo sa a. Anpil pridans, n a wè ankò. Swiv konsèy yo, pa fè m kriye, pa met dlo nan zye m, pa met dlo nan zye fanmiy nou, pa met dlo nan zye zanmi nou.